Bonjou, kijan nou ye? Jodi a nou pral pale de Facebook ki se fè ake, ok. Jodi a n ap di nou kijan sa te pase, ok. Yo pirate kont Twitter, Facebook lan e kont Instagram li an tou, ok. Se yon gwoup hacker ki rele All-Mine. Sa se yon gwoup hacker ki baze a Dubai, nan Mwayen Oryan. Ou konn nèg sa yo trè fò. Nèg sa yo te reyisi pirate tou nèg ki gen plis lajan nan mond lan. Ou konn kòman l rele deja, se Jeff Bezos. Nèg sa yo pirate WhatsApp Jeff Bezos, yo pran foto pèsonèl li, epi yo voye ba li ankò. Yo di gade, nou konnen n ap swiv ou tande, nou konnen, nou konn sa w ap fè. Nou konn nan kisa Jeff Bezos te pran deja. So Jeff Bezos te twonpe madanm li, epi kòman divòs lan te pase, 33 milya de dola depanse. Tèt chaje, ebyen nèg sa yo frape ankò avèk Facebook. Nou pral ba w enfòmasyon an an detay, tout sa k te pase, rete branche. Wi, medam e mesye, le 7 fevriye 2020, gwoup All-Mine nan deside ake Facebook, epi lè yo fin ake Facebook, e avèk Instagram, paj Facebook, paj Twitter, eskize m, Facebook lan, Instagram nan, yo mete yon mesaj, sa yo di, nèg sa yo di konsa, menm Facebook est piratable, sa yo di konsa, yo di Facebook piratab tou, ok, men sekirite Twitter a pi mal, ou konprann, sa yo di, e sa k fè yo pirate Twitter. Pandan n ap di sa, n ap raple w ke menm kont e kreyatè Twitter a, m pa raple m non l, m ap mete non l an deskripsyon, yo te pirate l tou, sa vle di m montre w sekirite Twitter a vrèman, vrèman pa bon, ok. Tout sa pou m di w ke metòd nèg sa yo e itilize, se ke sa k pase, sa k vrèman pase, men sa k pase a. Vrèman, yo pa pirate Twitter, like, tankou dirèkteman, men sa yo fè. Gen third party, sa lè m di third party an, se ke lòt sosyete ki deside ba w yon sèvis, yo mande w e email la avèk modpas ou, yo gen aksè avèk email la avèk modpas ou, epi yo ba w sèvis an fonksyon de kont ou, de kont Twitter, men de kont Instagram ou. Ok, so gen yon sosyete e ki fè sa li menm nan. So, pwoblèm nan, se pa de Twitter vrèman l soti, se de sosyete a, ok, ka gon fay nan pwogramasyon ebyen nan jan yo pwograme website yo an, epi e hacker yo, All-Mine nan, eksplwate fay sa pou yo gen aksè avèk kont Twitter Facebook lan, avèk kont Twitter, Instagram, Facebook lan. Ok, ebyen se sa k vrèman pase. An sòm, nèg yo te vin e klotire kont lan, yo vin gen kontwòl kont lan, ebyen yo pirate w, yo pirate w nèt, sa pase, sa pase nèt, sa fè le tour du monde. Ok, nèg Dubai yo frape, nèg sa yo se pa sèl sit Facebook a Twitter yo hake, yo hake anpil moun deja, yo hake anpil moun deja, yo hake PDG Google, yo hake Twitter. Ok, ansanm moun sa yo pa vrèman bezwen fè dega, paske si yo te vle fè dega, yo t ap fè dega. Yo te ka mete bagay pònografik sou kont Facebook lan, e pa sa yo fè, yo menm nan se yon konpayi de sekirite, yo bay sekirite, yo di konsa, a, ou konn sa k pase, nou pral pirate Facebook, n ap pirate Facebook, n ap montre nou ke n fò, e n ap montre ke nou kapab, ke moun ka fè nou konfyans. Ebyen, se sa yo fè, yo fin fè sa, yo poste mesaj la, yo di kiyès ki pirate yo, yo revandike atak la. Apre sa, yo mete logo yo, epi yo menm mete kontak yo, kontak email yo, pou si w ta renmen sekirize tèt ou, pou kontakte yo. Men m pa wè ki fason ankò w te ka fè yon piblisite, se yon gran, gran kanpay piblisitè, ou konprann, sa vle di sa, ap gen anpil moun ki kontakte yo, anpil gouvènman ap kontakte yo, paske si nèg sa yo ka rive ake Facebook, yo ka rive pirate Instagram, se ke yo fò, nèg sa yo pral jwenn gwo kontra, ou pa bezwen pè pou yo. Ok, e bon, se sa nou te pote pou ou jodi, pa bliye like videyo a, share li, epi pou w konnen ke n ap ba w enfòmasyon chak jou sou chèn sa. E pa bliye tou, feyton Julissa, twazyèm epizòd la gen pou soti, pa bliye abone avèk like, comment videyo a.